moun yo. Rebecca ka di moun si se manti, Madan Edison, se nan Metodis l ap travay. So, m pa dwe l moun ankenn eksplikasyon. Al lave, m bwè l pou nou. Ok manman, sorry. Poutèt lè moun ki pi gran pase w yo. M te dwe fin avè w tèlman m bat ou. Oh, oh, fin avè m. Pitit konn bat wi manman. Sa k rele konsa? Vagabon nou ye, vagabon yo mache nan twòp bagay fini ki koz yo dejwe. Se dejwe yo dejwe wi ki fè yo pa pase pawòl la pou ou a. Share the live please. Hey, mezanmi, se pa vre non. M tande m bat ou manman, m bat ou, mwen bat ou. Bon, jiska se te bon, men si Al nan Methodist Hospital, mande record manman m, y ap di nou. Pa gon lopital ki vle pran manman m. Pa gon nursing home ki vle pran manman m. Manman m bat 3 nurse anndan Methodist Hospital. Lè m wè sa m oblije pran l paske pa gen kote t vle pran l, tout kote refize l. Bondye pa t vle m. Ah, gade moun sa, al, moun nan ki fè bagay la, se pa moun mwen pa konnen non. Depi jou m marye a li enmi avè m a no jou, menm rele l pa rele m e l t ap gade maryaj mwen. Depi jou m marye a moun nan enmi avè m. Sa w fè a p ap retire lajwa m. Si m te gon bagay m t ap kache, m pa t ap mete videyo a deyò. So, wi, m bat li. So, nou pa vle bat mwen? Vin tire m moun nan, men youn di l t ap tire m manman. Oh oh. M p ap koupe live la e pou yo pale. On vagabòn ki fè sa oubyen on vagabòn? M p ap okipe yo, youn ladan yo. M tande m bat ou, m bat ou. Oh, ala. Granmoun nan egare, ba l lajan pou wè si l egare, m tande w egare manman. Enben, vin kote m, m a pale avè w. Li di ou egare, mwen bat ou byen bat anndan kay la. Enben, si se pou sa, yo menm yo pi egare pase w, paske si pou ta chita pou lakay pitit mwen pou m ta ye, pou pitit mwen ta mete m deyò. Depi 25 an m ap okipe manman m. 25 an. Nou twòp, se twòp nou twòp pou latè wi ki fè yo mete nou konsa. Ou mete w figi w konsa, se paske ou santi w twòp pou lavi, ou pa kapab ankò. M tande m bat ou, m ap fè w pase mizè. Mezanmi, bon m pa konnen w. Yo di m ap fè w pase mizè, mwen bat ou, tout tan m ap bat ou. Anben e moun ki pa konnen w k ap di sa wi. Li pran gwo presyon, m tande m ba w presyon manman pou pale la devan telefòn nan. Oh, pou sa pou m pa pou m pran gwo presyon. Bon, si nou mete m kanpe la, m gen lè mwen m ap pi byen pale pase nou. Ah, ok. Bann Anben, makak. yo di konsa, yo di m ap fè w pase mizè anndan kay la, tèt ou pa byen. Gen youn ki di si l te gen zam li t ap vin bat mwen. Oh, si te gen zam. Non, Gérald, m oblije eksplike. Manman m sot fè 2 semèn nan Methodist Hospital. Manman m bat 3 nurse. Mande pou li, l rele Amalia Charelus. Al mande pou li. Pa gen yon moun, pa gen nursing home ki vle pran l. So, I'm blessed, okay? I'm too blessed to be stressed. So, moun ki fè sa l fè a, sa p ap deranje m. Mezanmi. Yo wè m twò happy, I'm happy, I'm blessed, yes, God bless me. And I'm too blessed to be stressed. So, depi 25 an m ap okipe manman m, e pa jodi a. Sabrina m oblije fè live la. Moun nan pa rele m, pa rele m, m ap fè yon live, pa rele m, don't call me. Do not call me, do not call me. Balan pa vle m pale, tout moun ap di m pa pale, non. Men lè nou leve nan lavi sa. Patricia nan legliz ou joure m, tout moun joure m. Oh. Yes. Mezanmi, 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 oh. Al mande nan Methodist Hospital, mande record manman m epi n ap wè l. Non Edline fò m kite l. Edline ou te konn tout bagay pa vre? Yes. Moun ki pa t konn. Yes. M tande m bat manman m. Gade de koz. Enben, se manman m ki ta. Moun ki pibliye videyo a, ekip solid yo. Depi m marye yo pa anba l avè m. M konn tout moun. Juliette nou konn tout bagay. Pa gen anyen la non, moun pa konnen. M bat li 3, 10, 39, li bat li. Bon, moun nan pa menm konn sa l ap pale a. Gade de lang. Anben pou mwen l bon wi Jeanne Salomon, enpav. Anben pitit. Non Denzel, m pa t ap fè l non, paske tout moun te di m pa gen okenn eksplikasyon pou m bay okenn enpav. So mwen jis fè l paske m tande m ap fè manman m pase mizè anndan kay la, m bat manman m. Men manman m la m pa mete sirèt nan bouch li pou m fè l dous pou l pale. Ooh, se twòp ki pou yo. Yo sanwont. Se san ki pou sou yo. Oh, mezanmi Bondye. Bon, m pa. M bat ou, m tèlman bat ou, m kraze tout kò. Men, si yon moun t ap gad videyo a, fò te m t ap di le sang de Jésus, le sang de Jésus, fòs ki sou ou a baka sa, fò l kraze paske Alzheimer pa nan jwèt. Lè l te pran m, li t ap chire m tout ponyèt mwen, tout figi m nan. Wè figi m? So pa t gen moun ki te wè. Al mande nan Methodist Hospital. Bon nou menm, anben sa k fè nou pa chita pou nou fè tèt nou. Ou pa wè sa ap fè Blondine Ferdinand pase? Tout jounen yo gon bagay y ap bay. M p ap konsa. Nou p ap retire lajwa m. I'm happy. Yes, I'm blessed. I'm too blessed to be stressed. M pa gen madichon. M tande m bat ou manman. M tèlman bat ou e tout jounen m ap bat ou anndan kay la. M ap fè w pase mizè. Ok Maga, bon tout moun konnen. 16 an manman m gen Ozetazini pral gen 17 an, li poko janm travay on jou. Menm babysit m pa kite l fè. So li gen green card li, li gen everything. She's blessed. M tande m bat ou, m fè w pase mizè, ou pa di yo ou fè Alzheimer, lè w mande anraje pa gen moun ki ka kenbe w, ou pa di yo bat 3 nès nan Methodist Hospital, pa gen nursing home ki vle pran w, e lè w tounen anndan kay mwen. So moun nan mache pare vin pran m. Si w pa fè sa, ou pa ko, ou pa ko gen grenn nan mouda w. Chak jou m bat li, yes. Yes, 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 yes. A men moun nan pa fè anyen non, te dwe vin bat mwen. E pou moun nan vin bat mwen. Bondye fè lapolis konn tout sa t fèt yo. A e polis ki te vin pran l. So nou twò piti. M ap okipe moun Magali. Sa t fèt la konminezon twò piti. Sa p ap retire jwa m. Chè oh. A men paske moun mwen te bay videyo a m t ap montre l kòman manman m t ap aji. So vin bat mwen moun nan, nou pa bat mwen, men manman m la. Men mwen, men mwen, men mwen. M bat ou manman m fè w pase mizè. Pa rele Medline, talè m ap rele w. Ah. Wi manman yo di mwen bat ou tout jounen m ap fè w pase mizè anndan kay la. Ala mechan. Non, ou manti moun nan, ou manti. Oh. Wi, m pa dwe ankenn moun eksplikasyon, m granmoun m fè sa m vle. So moun nan twò piti ou pa men. Bondye fè manman m gen record nan Methodist Hospital nan Kings County. So, se paske m pa vle manman m ale nan psych, paske yo vle met manman m nan psych. Si yo met manman m nan psych, y ap fucked up, y ap ba li piki, epi 2 jou l tonbe l atè. So, m pa vle. So, m dakò Jeje, I'm so sorry my love. But you know Haitian people, they don't know shit. Afè anndan lakay yo pi mal. Depi a 19 ans d'âge m ap okipe manman m, ok? Wi m kite yo pale cheri, y ap bat bounda yo men pa gen youn ki ka vin bat mwen. Wi, wi Chachouna, wi my love. M tande m bat manman m, al mande pou mwen non. Depi m timoun, mande manman m, mande tout moun pou mwen ki konnen jan m ap teke manman m. Nenpòt legliz, nenpòt kote manman m pase, manman m toujou number one. I'm sorry. Si n t ap deal avèk moun ki fè Alzheimer anndan kay, lè l ap jete kaka anndan kay, jete pise nan mitan kay, nou t ap konn kisa m ap pase. So, go wash yourself. Gade de koz. Ou kwè moun sa yo gen travay pou yo fè? Yo gen travay pou yo fè, yo wè m bat ou, yo di m bat ou. Gade de koz. Madanm, mezanmi mwen kouche kouche m nan kabann mwen, m ap Yo di m bat ou, mwen bat ou, mwen bat ou, m ap fè w pase mizè, mwen bat ou, mwen bat ou. Al mande nan Methodist Hospital pou Amalia Charelus di ba w dosye l pou y ap di w. Y ap di w madanm sa, e 3 nurse li voye nan emergency room wi, ou tande non l? Amalia Charelus. So I really don't care moun nan mete video a, I don't care. Paske moun nan depi m marye li enmi avèk mwen. I really don't care. Men se pa manman w li ye. Ou li gen dwa santi l pa mwen menm ki manman w a pa manman ba vant ou. Ok, men manman m ap pale. Li menm ki manman m lan ba vant mwen. Mwen kouche m dòmi, m manje, m bwè, m tout bagay. Ou kwè nou okipe manman nou? Manman m byen pase nou tout. Pale nou manman redi sa w di ankò. Manje m toujou sou tab la. Pou m manje. M pa bezwen grangou pou m di ban m manje. Manje m toujou la. M toujou ap manje, m ap bwè, m tout bagay. Jistan Bondye vin kalme tout sa ki t ap fè m malad yo. Genlè se kèk pren nou t al pran, nou t al bay mwen, nou pa ka bay mwen. Ki fè nou anraje, n ap demoli moun lakay moun jis kote sa. Men jis ki bò nou rete, bann dyab? Hein, bann Oh, sè Patricia, ou pa ka di m pa okipe moun, ou te premye moun m wè nan live la t ap joure m nan pawòl yo. Oh, bon. Shelo, you know me for years, okay, Boudou? Yes, yes. They don't know me. They don't know what I'm going through with my mother. Let me tell you something. My mom's name is Amalia Charelus. Ale nan Methodist Hospital, mande dosye l. Ok, paske yo tèlman te ban m bri, ata asirans manman m rele tout nursing home ki gen nan New York, nan Brooklyn, nan Manhattan, pou pran l ni Bronx, yo di non, yo pa vle l because yo mete yon record. Li blese, li bat 3 nurse anndan Methodist Hospital. Amalia Charelus. Ok, li fèt 11, 17 novanm 45. Al mande pou li, y ap ban nou l. Bon, se anyen nou pa gen pou nou fè. Enpav nou ye, enpav. Bon, nou nan gwo peyi sa pou n ap fè enpav, jiskaske pou n ap mache pale moun mal jis nan tout kote sa. Oh, mezanmi, kòman nou santi nou? Non, Jeje, m oblije pale because they don't know. Mezanmi, oh, mezanmi, oh, mezanmi.